Demen m wè madanm mwen chanje ansanm avè m, menm lè m pa sa m ta renmen paske fanm sa tèlman bon fanm. Menm lè m konnen m ap kriye anpil. M konnen m ap kriye anpil, m ap soufri anpil. Men m pa met nan tèt mwen se sèl madanm mwen ki bon fanm nan mond lan paske m pa t konnen l. Si l bon fanm, gon lòt bon fanm tou k egziste. E lè w pè di madanm ou ke l bèl, lè w pè bay madanm ou responsablite nan kay ou, lakay ou, gon milyon vakabon k deyò a k ap chache bon fanm paske yo konnen gen bon fanm ki egziste. Lè w pè ba madanm ou flè, gen nèg k ap ba l flè deyò a. Lè w pè di madanm ou kòman l bèl, gen nèg k ap di l sa chak segond deyò a. Dèfwa se nou k rann fanm yo bouzen, se pa bouzen fanm yo bouzen. Fanm nan santi l sèl nan kay pou kont li toutan. Fanm nan ap gad sou entènèt, li wè kòman nèg ap bay madanm yo flè, kòman nèg ap mennen madanm yo nan restoran. Ou menm, ou kenbe l prizonyè nan kay pou l ba w dirasòs, w ap manje tankou kochon. Ou wè madanm mwen se li k vle fè manje lakay mwen. M pa gen esklav lakay mwen. Tout rad mwen se nan dray pou moun la k fèk rantre nan Fòs Akademi. Chounding Lovius. M pa gen esklav, m pa vin met esklav nan kay. Gason ayisyen pou yon fanm bon fanm pou li, fò l ap ba l dirasòs swa maten midi swa, pase rad li, lave kay maten midi swa, e sa k, e sa k, e sa k, gen yon moun ki fèk antre ankò la. E sa k bon fanm pou yo. Se esklav ke w bezwen. Ou pa bezwen bon fanm. Bon fanm pa ret ap pase maten midi swa. Bon fanm pa ret ap fè manje maten midi swa. E nenpòt fanm ki nan live la la, depi w wè gon nèg se konsa l trete w, se yon esklav ou ye. Ou pa madanm. Tande m se mwen k ap pale. Nenpòt fanm ki nan live la la, depi w wè yon nèg ap di w bon nèg, se paske se dirasòs pwa w ap fè pou li pou l vale tankou kochon maten midi swa. Se pase w ap pase rad li, lave slip li maten midi swa. Se yon esklav ou ye, se pa yon bon fanm ke w ye. Gen fanm la, swa l mande l depi kilè mari l di l cheri I love you, cheri m renmen w, cheri te quiero, cheri je t'aime. M pa di je t'aime paske se yon kanadyen m ye, m vale je a, ch, ch, yon kanadyen m ye, respekte yon kanadyen k ap pale. Gen fanm la pa konn kilè mari l achte yon kilòt fè l kado. Epi vagabon sa yo wa prè pou desann kilòt pa w. Salopri sa yo wa prè pou desann kilòt pa w. Yo toujou wè kilòt bèl sou fanm men pa gen youn ki konn pri kilòt.